Nou genyen 3 L nan kominote nou an. Se lekòl, legliz, lakay. Si toutfwa ou grandi nan yon kay avèk paran ayisyen, ou konnen 3 L sa yo trè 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 byen. E jodi an la, nan videyo sa, n ap ajoute yon katriyèm L ki se lajan. Tout zanmi fanmi m yo, byenveni nan Mindset Gene, kote ke sa se yon nouvo chanèl nou kòmanse sou YouTube. Nan videyo sa jodi an, n ap gen chans esplike w egzakteman kisa ou kapab atann de chanèl la. Non pa m se Jean Antoine, mwen se yon enjenyè, yon antreprenè e yon envestè. So, sou chanèl sa, m ap pataje anpil eksperyans ke mwen fè ni nan biznis, ni nan lekòl, leson tou ke m aprann nan vi an ki kontribye nan nivo siksè ke m genyen jodi an. So, ann retounen sou 3 L sa yo. Pa bliye, se lekòl, legliz, lakay. Avèk anpil nivo konfidans, m kapab di ke mwen akonpli oubyen mwen reyalize 3 bagay sa yo. Ann gade lekòl. Jan m di nou, mwen se yon enjenyè, mwen gen yon bachelor degree nan enjenyè e se sou metye sa m ap travay jodi an. Legliz, mwen toujou kenbe chemen legliz, menm jan paran nou yo toujou ap di. Mwen menm arive genyen yon ministè mizik nan legliz. E lakay, jiskaprezan, malgre m pa abitye lakay paran mwen, men mwen toujou kenbe sistèm sa ke yo te ban mwen an, ki se rete lakay pi souvan ke ou soti al nan aktivite sosyal. E aktivite sosyal n ap pale an, se plis plezi. Ann defini l kòm plezi, paske nou tout konnen gen aktivite sosyal ki kapab kontribye pozitivman nan vi w. Lè m fin akonpli 3 bagay sa yo, m te twouve gon katriyèm ki nesesè e pou m ajoute nan lis lan. E lè m di pou m ajoute l lan, sa pa vle di paran m pa t vrèman moutre m de finans. In fact, paran m ban m leson finans ki pi enpòtan daprè mwen menm e ki fè baz e finans, ki se pa depanse plis ke sa k ap antre. E avèk sa, m kapab di se sou baz sa ke m bati tout siksè ke m genyen jounen jodi an. M twouve ke lajan se yon sijè ki fè anpil moun jennen pou pale de li. Kit se an fanmi, kit se an zanmi, pale de lajan se yon sijè ki poko vrèman komen lè n ap fè konvèsasyon. Kòmsi li yon ti jan abnòmal pou nou ouvri sijè lajan. But, that's okay. E se pou sa chanèl sa mwen kreye li, jis pou kreye yon kominote kote ke nou alèz pou nou pale de lajan san nou pa jennen. Ok? So, n ap pale w kijan pou fè jesyon lajan, kijan pou envesti lajan w, kijan tou ou kapab fè lajan travay pou ou pandan w ap dòmi. E n ap menm ba w leson kijan tou sistèm lajan globalman travay. Nan sans, kijan bank fonksyone, lè w depoze lajan w labank lan, kijan l fonksyone, kisa bank lan fè a lajan w lan. E lè ou konnen bagay, leson sa yo, li vin ouvri anpil opòtinite kounye a la pou pran avantaj e, pa egzanp, pou chwazi yon bank ki ba w plis enterè sou kòb ke ou mete nan bank lan. Ok? Men fòk ou konnen vrèman tout detay sa yo pou kapab pran avantaj de opòtinite sa yo. Avèk sa tou, mwen swete ou menm, lè w ap gade videyo oubyen lè w ap tande leson yo, ou pran li, ou analize l, ou pa vrèman jis pran li epi kouri avèk li, ou pran l, ou analize li pa rapò de sa w te konnen, epi ou gade, ou balanse l, lè konsa tou ou fè yon desizyon, you know, de sa. But, sèl sa m swete, m swete ke sa n ap pataje yo kapab fè w panse de sijè a. Ok, si toutfwa sa rive, mwen menm avèk chanèl sa, nou konsidere l yon siksè. Ok, so mèsi dèske ou gade videyo sa, kidonk ou deja fè pati kominote sa ke n ap kreye a. Ou kapab subscribe nan chanèl la pou lè nou poste yon videyo, pou ou kapab jwenn li, e lè konsa ou kapab toujou kontinye fè pati kominote a.